C'est une prophétie dont le temps est déjà fixé, elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira. Certainement, c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé, elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira. Certainement. Pwomès Bondye yo si. Pwofesi Bondye yo si. Se verite yo ye. Lè Bondye fè w yon pwomès, l ap reyalize kanmenm. L ap reyalize kanmenm. Nan tan pa l, nan tan pa Bondye an, pwomès sa, pwofesi sa, l ap reyalize. Menm jan otè a ki te enspire nan Abakik 2 vèsè 3 pou l di w, C'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira certainement. Se yon pwofesi, se yon pawòl ki te deja la. E nan tan fikse pa Bondye an, lè lè a rive an, l ap akonpli. Mwen vle di w nan pawòl sa zanmi m, frè m, sè m, pwomès ke Bondye te fè w la, l ap akonpli nan tan pa l. L ap akonpli nan tan pa l. Ou menm ki te dekouraje, ou menm petèt ki santi w pa ka ret tann ankò, sè m, frè m, ranmase fòs ou. Ou mèt kenbe fèm paske pwofesi a, pwomès Bondye te fè w la pral akonpli e sezon an rive pou l akonpli menm. Lè m di w sezon an rive pou l akonpli, sezon an ka vle di yon sezon ka vle di yon mwa, yon sezon tou ka vle di yon jou, yon sezon ka vle di dè mwa, yon sezon ka vle di yon ane. E yon sezon ka vle di 5 ane tou. Sa pral depann de tan pa Bondye a pou ou. Ayayay. Maten an m leve avèk chante sa sou kè m. Wi, c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé, elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la, elle s'accomplira certainement. Wi, pwomès Bondye yo pral akonpli nan lavi w. Nou gen de tip de pwomès. Nou gen de tip de pwofesi. Pwofesi an jeneral, pwomès an jeneral ke Labib pale de li. Lè w se pitit Bondye, tout pwomès, tout pwofesi ou wè Bondye pale atravè Labib, ou antre ladan l. E gen yon dezyèm tip de pwofesi, tip de pwomès pèsonèl. Yon bagay ke Bondye te di w pèsonèlman. Hein, e lè Bondye fè w de tip de pwomès sa yo, l ap akonpli kanmenm. L ap akonpli nan lè pa l lan. Wi, pwomès Bondye yo si. Pwomès Bondye yo si. Lè Bondye te fè w pwomès, lè Bondye te di w l ap fè w tèl bagay, lè Bondye te di w l ap ba w biznis sa, lè Bondye te di w l ap marye w, lè Bondye te di w, ayayay, menm jan nan Labib, li di gade, wè pitit desandan Abraram yo, ce sont des bénis yo ye. Ce sont des bénis. Tout pwomès li te fè Abraram, ou menm ki se pitit Bondye, l sou tèt ou tou, ebyen l ap akonpli, l ap fèt nan tan pa w. Pwomès Bondye pou Ayiti ap akonpli kanmenm. Prezidan dominiken an mèt pa dakò, moun te mèt pa dakò, l ap fèt kanmenm. L ap akonpli kanmenm. Si Bondye te di l ap restore tèl peyi, l ap leve tèt tèl peyi, l ap akonpli kanmenm, l ap fèt kanmenm. Se yon pwofesi ki te deja bay, se yon pwofesi ki te deja anonse, e l gen pou l akonpli nan tan pa l lan. Ou te mèt wè l tade, ou te mèt wè gade li lan, l ap rate, l ap rate. Gade, sa m renmen nan Bondye, anpil fwa lè bagay la lan konsa, ou wè ke, se tankou m te ka di w, w ap poze tèt ou kesyon, poukisa l poko akonpli? Sa m renmen nan Bondye, li toujou pran ti dènye tan sa yo, gade, pou l ranje ti koze, pou l ranje ti detay yo, fè bagay yo pi byen toujou. Pou bagay la pi byen parèt lè lè a rive pou l gade pete yon lòbèy avè w. Pete yon lòbèy avè w. Sitou pou nou menm dè Ayisyen, nou di, mezanmi, depi dèzane, depi dantan, mwen tande yo di Ayiti sa ap chanje, Ayiti sa, li gen pou l vin la perle des Antilles. Kote lè a? Ban m di w, zanmi m, wi, pwomès la ap fèt. Wi, pwomès la deja nan wout. E Bondye ap mache, li pa nan kouri a pèsòn. Hein? E dayè l granmoun, li pa pran lòd nan men pèsòn, li fè sa l vle paske l se granmoun lakay li. Bondye mache 1, 2, 3, 4 pou jiskaske l rive nan nivo, nan dimansyon l vle rive avèk pèp ayisyen. L ap fè l tikal pa tikal. L ap fè l tikal pa tikal pou jiskaske l jwenn kè pèp la vre. E depi l fin jwenn kè w, li jwenn nanm ou, li jwenn lespri w. Sa l jwenn nan nanm ou avèk lespri w la, l ap manifeste nan kò w, l ap manifeste pou lòt moun wè l. Pwomès Bondye yo si. Sa Bondye te di w la, frè m, sè m, se yon konfimasyon ke l ap akonpli. Ou nan sezon pou l akonpli. M santi pawòl sa trè fò sou kè m. Lè m te tande chan, C'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Ayayay, mwen di w konsa ke lè pa w la rive, sezon an rive. Si Bondye te di w l ap ba w ministè sa, l ap ba w legliz la, l ap ba w bilding nan, ou pa bezwen pè. Si l te di w m ap leve tèt ou, m ap geri w, maladi sa ki nan ou an, ayayay, m ap geri l. Wi, ou pa bezwen pè, ou mèt mache ka doktè, ou mèt fè sa w vle, m ap geri l. Si Bondye te di w l ap ba w pitit la, ou te mèt marye, 5 an maryaj, ou pa wè anyen, 20 an maryaj, 30 an maryaj, bon, l te mèt nan granmoun ou. Li te mèt nan senkantèn ou, Bondye ap fè w fè grenn pitit sa, paske l te di l. Pawòl Bondye se verite. Lè l pale, letènite anvayi. Lè l pale, latè fè silans. Lè l di wi, pèsòn pa ka di non. E lè l di non tou, pèsòn pa ka di wi. Mwen di w, c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira certainement. Bondye beni w. Ke pawòl sa edifye w. Ke pawòl sa ba w fòs pou ret tann. Ke pawòl sa ba w fòs, alelouya, pou manifeste pasyans ou pou ret tann. Paske pwomès la dèyè pòt la. Li dèyè pòt la. Se sezon pa w la ki rive pou pwomès la akonpli. Soyez bénis. Bondye beni w.